Bonjou, bon retou nan videyo sa. Nan videyo jodi an, nou pral montre ou kòman kreye un CV avèk MS Word. Sa yo rele Microsoft Office Word la. Ann ale, let's go! Nou prale rapid rapid, swiv videyo an jiska lafen. Si w gen kesyon avèk sijesyon, poze yo nan kòmantè a, epi lè fini n ap reponn ou, epi tou di nou ki videyo ke ou ta renmen nou pote pou ou sou kou enfòmatik sa yo. Ann ale! Nou prale dirèkteman, nou pral lanse Word. Si w potko janm gen Word nan pati sa, tankou nan ba sa, w ap just ekri la Word, eskize, WORD, epi w fè open oubyen w fè doub klik. Boom, e nou ouvri. Vwala, l ap lanse Microsoft Word 2010. Sèt fwa si, si w te gentan gade videyo deja ki pale de kòman kreye yn fich de vant lan, donk nou pa prale nan menm pati ansanm avèk li. Donk, nou sou mod nòmal lè nou fèk ouvri Microsoft Word. Nou sou yon papye, yon papye la, donk ki genyen 3 kantite de size. Donk, se pa sa yo ke nou vin pale, men nou sou premye size lan, n ap rete ansanm avèk li. 8 edmi pa 11. Bon bagay. E, n ap prale, n ap mete li sou, n ap pral nan paj layout lan ki se dezyèm pati an. Nou pral nan margin e n ap kite li nan narrow ki se 0.5 ke nou toujou renmen travay la. Bon bagay. Sa se premye paj lan ki se ap paj de couverture lan. Ann ale pou nou travay paj de couverture lan. Donk, kisa nou pral fè? Nou pral ekri sa yo rele curriculum vitae, ok? Se li menm ke nou pral ekri la. Ann al ekri l. Ok, nou ekri curriculum vitae, epi n ap di de, epi non moun nan. Donk, ok, n ap di Alexandre Max Faubert. N ap ekri sa dabò. Max. Vwala, nou ekri la, men li piti ke ou pa wè anyen. Nou pral zoume l, sa vle di nou pral kòmanse travay nan detay yo. Ann ale. Nou fè kontwòl A oubyen klik dwa drage, klik goch drage oubyen klik drage pou ke nou seleksyone. E answit n ap monte size lan. N ap di, vwala, nou gentan wè 48, Curriculum vitae de entèl entèl. Vwala. Kounye a, kisa n ap fè? Nou pral chanje fon an. N ap vin la nan fon an. N ap di n ap mete l an aljeryen. A, Algerian. Bon, Algerian. Ok. Fòma yo gentan ap chanje la. E answit, n ap set up tèks lan, n ap di n ap mete l o sant. Vwala, nou gentan mete l o sant. E answit, nou kapab di ke nou desann sa pi ba. Nou ka desann sa pi ba. Toutalè, pandan ke n ap set up li an, n ap remake ke nou ka fè chanjman de tanzantan. N ap retire, ok, nou retire sa. E answit sa, nou te ka ekri l sou yon sèl liy. Let's, ann gade pou nou wè, n ap diminye size sa li menm. Ok, vwala. Curriculum vitae de Max Faubert Alexandre. Vwala. Kounye a nou kòmanse gen yon ide, pa vre? Kounye a kisa nou pral fè? Gen yon bagay ke nou pral ensere anba pati sa la pou nou mete adrès, non moun nan, etsetera. Nou prale nan insert. Ann ale. Nan insert, epi n ap fè shapes, epi nou pral chèche sa, n ap trase l mete la. Ok. Vwala, nou pa bezwen fè l twò gwo. Kounye a kisa n ap fè? N ap mete koulè sa. Nou chwazi koulè sa. E answit, kounye a kisa nou ka fè? Nou ka fè add text, ok? Boom. Epi, n ap tou ajoute tèks ke n ap bezwen ki se adrès moun nan. Nou wè li. Adrès. E answit, n ap mete telefòn. E answit, n ap mete email. Bon, se 3 bagay sa yo ke nou deja ap mete. Nou prale pou nou kapab, sa nou rele setup, mete yo nan size nòmal, ogmante yo, etsetera, etsetera. Ann ale, n ap swiv ansanm avèk mwen kòman n ap fè sa. Ok, vwala, deja, nou deja set up tout bagay sa yo. Jan ke m te di an, nou mete adrès moun nan, telefòn moun nan, piske se plizyè. Nou mete email li, donk pa gen anyen ankò ke nou t ap bezwen mete, piske se enfòmasyon sa yo ke y ap bezwen. Adrès moun nan, telefòn moun nan, email moun nan. Donk, nou fin mete yo. Donk, kounye a, kisa ke nou kapab fè? Kounye a, se kreye yon dezyèm paj. Donk, yon dezyèm paj, donk, nou kapab fè enter pou ke nou ale sou dezyèm paj lan. Avan ke nou kontinye, ann ale rapid, rapid. Ann ale. Vwala, nou remake la, gen yon dezyèm paj ki monte la, e answit nou va wè rès pati bagay sa yo. Kisa nou ka fè? N ap vin la, nou ka fè plizyè enter pou ke nou gen kontwòl li, e answit nou vin la, nou efase enpe nan enter nou te fè yo. Sorry. Ok. Dezole. Ok. Vwala. Kounye a nou monte sou paj sa la. Si nou te gentan fè enter, e se sa k ba nou espas la. Kounye a se premye kote ke nou vin la nan paj sa. Ok. Donk kounye a sa se kote ke nou pral fè lòt pati a nan paj la, kote ke nou pral mete ransèyman, enfòmasyon pèsonèl moun nan. Men kounye a, avan ke nou pati pou dezyèm paj sa ke nou pral set up lan, gon bagay ke nou pral fè la, nou pral fè mise en page de première pou ke nou fè l, li parèt yon ti jan plis klasik, nòmal, eklere oubyen bèl. Ann ale, nou pral fè sa ansanm avèk mwen. Nou pral mete yon bòdi a tout otou de sa la. Ann ale, nou prale nan page layout. E answit, kisa ke nou pral fè? Nou prale nan page borders, ok? Nou prale la. E answit, nou prale, nou wè, page borders. E answit, gen borders la. N ap fè page borders. N ap pral chèche youn ladann pou ke nou mete sa se color. E la gen art. Se nan art la ke nou pral tcheke pou nou mete, ok? Men avan tou, ann wè sou ki paj nou ye. Ok, nou sou, sa se dezyèm nan, sa se premye. N ap rete sou premye yon fason pou nou ka fè l. Ann ale ankò, page borders, klik A, e answit, nou ap chèche. Boom. E answit, n ap di all document. Ann klike la pou nou wè. Li di all document description first page only. Nou di sa pou nou wè si e pa sa anglè a di, sèlman nan premye paj la pou nou fè l. Vwala! Nou deja genyen bagay nou ki kòmanse parèt trè, trè bèl, trè pwòp. Ok, kisa ke nou kapab fè nan, pandan ke n ap gade an la, nou ka remake sa yo twò koule, e sa nou kapab fè yon ti ogmante l, moute l pi wo. Ok, nou jere l. Answit sa, nou kapab fè ba l yon enter. E si nou ba l enter a, nou wè ki kote l vini. E ann fè yon bagay. N ap di ke n ap siprime espas ki genyen an. Ant premye a avè l, ok, li sou 0. Vwala, nou panse la, omwen li nòmal. E answit sa, nou ka monte l pi wo. Vwala. E sa, nou ka, si nou di nou retire yon espas, e l ap twò pre. Nou p ap ka retire youn la tou. Vwala, l ap twò pre. Donk, n ap kite l konsa. Ok, nou ka fè yon ti. Vwala, kounye a nou prale pou dezyèm paj lan, nou prale travay ladann avan ke nou fè mise en page, ok. N ap gade la, bagay trè pwofesyonèl, ok. Sa se email la, mezanmi, se pa email moun lan sa egzakteman, se pa email mwen sa osi. Ok, donk mwen jis mete youn ki se yon fòma. Ok, donk ou menm w ap mete pa moun nan egzakteman. Ann ale, lè n vini la, se ke nou pral kòmanse ekri, yo di nou ke nan premye pati sa n ap gen sa nou rele ransèyman pèsonèl. Nou pral ekri l, e answit, nan ransèyman gen pèsonèl la, nou pral gen non, prenon, sèks, eta sivil, adrès, nasyonalite, dat de nesans, lye de nesans. Ann ale, nou prale rapid rapid pou n fè premyè pati sa ladan l. Ann ale. Ok, vwala nou deja ekri ransèyman pèsonèl la ki gen non, prenon, sèks, eta sivil, adrès, nasyonalite, dat de nesans, lye de nesans. Kounye a kisa nou pral fè, se ke nou pral fè setup sa yo. Sa vle di nou pral aranje yo nan mod nòmal. Nou prale rapid rapid pou nou wè kòman sa se fè. Ann ale. Ok, donk nou deja wè la, ann fè sa, boom, li twò long, n ap redui li. Ok, nou deja fè sa. Kounye a kisa nou pral mete? Nou pral gen yon pati ki make, ki rele fòmasyon pwofesyonèl, ok? Donk, nou pral jere sa rapid, rapid. Ann ale. Apre fòmasyon pwofesyonèl la, gen fòmasyon akademik. N ap tou jere tou lè de an menm tan oubyen nan menm moman. Ann ale pou li. Vwala, nou deja wè la, sa ou gen de di n ta pral fè a. Fòmasyon pwofesyonèl, n ap ba l yon ti zoom pou n kapab wè. Ok, se li menm sa pou dezyèm paj lan. Fòmasyon pwofesyonèl, opsyon, answit, ane. Donk, nou pral eseye mete yon liy anba sa pou separe yo. Answit, n ap fè l pou menm sa tou. E answit, nou ka mete yo an gra, ok. Vwala, nou deja mete sa yo an gra, se yon fason pou diferansye yo pa rapò ansanm avèk lòt pati yo, ok. Sa se Arial Black. Ann eseye chanje fon an. Petèt se. Ok. N ap mete li an sa. Ensuite, n ap mete li an bold. Ok. Vwala. Ok, nou ka jis vin nan sa, nou fè klik dwa kopi l. Vwala, nou deja prèske fini la. Kisa nou rete, se ke nou rete konesans, konesans lengwistik, an palan de lang, ok. So, se pati sa ke nou pral fè la pou ke nou kapab fini ansanm avèk CV an. Ann ale, nou prale fè sa rapid rapid. Donk, nou te la, se ke n ap fè enter. Apre nou fin fè enter a, n ap fè yon lòt enter ankò ki vle di 2. E answit, nou prale ekri konesans lengwistik. Vwala, pou sa, se ke nou bezwen yon ti, sa yo rele tablo an ki genyen plizyè kadriye. L ap genyen, l ap 6 pa 4, 6 pa 4. Nou pral eseye, nou pral trase l, nou prale nan insert pou ke nou trase tout bagay. Ann ale. Ok, 4 pa 5. Boom. Ok, nou deja gen 4 pa 5, kisa ke nou pral fè? Nou pral ekri andedan pou nou ekri tout bagay. Nou prale, ann ale. Lang. Ok, donk nou deja wè li, kòman nou fè l. Lè li fin soti, donk si moun nan li vle tcheke l, l ap tcheke l, e si toutfwa tou ou vle tcheke l pou moun nan, donk ou ka deja tcheke l pou moun nan. Donk, si w ap tcheke l, ann ale. E answit, pou diferansye pati sa yo, paske tout an gra, n ap oblije deseleksyone rès pati anba yo, n ap sèlman kite premyè liy lan an gra. Ann ale. Nou seleksyone tout dabò, epi n ap di uncheck, ok. Vwala, kounye a, li vin chanje pa rapò ansanm avèk sa. Donk, kounye a, kisa ke nou ka fè? Nou rete yon lòt pati, se ke nou kapab ekri. Donk, si nou vle, men si nou pa vle, nou kapab kite yo, ok. Nou pral ekri, nou pral mete yon dènye pati ki se kalifikasyon patikilyè, ok. E answit, n ap gen referans an dènye. Nou prale fè sa yo, men avan ke nou fè l, nou pa rete anpil pati la. Ok, se ke nou rete yon vye ti espas. Nou ka sèlman diminye size sa yo e retire espas ki gen ladan. Ann ale. N ap di remove espace, yon fason pou ba nou espas. E answit, la ankò. Ok, kounye a, nou remake gen anpil espas la pou ke nou al ekri sa nou bezwen. Kounye a, si toutfwa toujou nou santi li twòp, nou kapab diminye size premye yo, kòmanse pa la. Ok, li a 14, nou ka jis chwazi mete li, li pa 14 sèlman. Ok, 24, nou ka di 21, 22, 20 e 18. N ap kite la 18. E answit, n ap gade pou nou wè si sa a 18, sa a 14. Nou te ka mete sa a 14 osi. Vwala, nou kite li avèk 14. E answit sa 14 tou. Sa yo, yo twòp. N ap. Donk, Vwala, nou deja fini nan dènye pati an. Nou pral mete yon ti diplis ladan, sa vle di nou pral fin set up li nèt, egzakteman pou ke nou kapab fini avèk li nèt, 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 nèt. Ok, ann ale pou finisman setup la. Vwala. Ok, vwala, se deja fè, se deja fini. Sèlman n ap jis ajiste sa, mete l an gra. Answit sa. Nou mete li an gra osi. Donk kounye a, CV nou prèske fini. Se ke nou jis bezwen mete lèt de travay la. Donk apre ke nou kapab ajoute tout bagay sa yo. Donk se te sa ke nou t ap kreye ansanm la. Donk pou ke nou anrejistre li sou òdinatè nou, se ke n ap fè klik sou sa, epi n ap di save. Epi kounye a kisa n ap fè, se ke n ap curriculum vitae de kiyès n ap ba li non. Nou di se Max, dezole, Max Faubert, A L X A N D E. Ok, kòmsa, epi boom, nou save li. Donk kounye a, n ap fè print preview, n ap di print preview, n ap di print, e vwasi print preview an. Sa se premyè paj lan. E answit, se konsa lè l sòti l ap vin ye, ok. Tout sa yo. E answit, dezyèm paj lan, se li menm sa, ok. Se kòmsa lè li enprime, li sòti, se kòmsa li prale sòti. Donk, se te konsa nou t ap montre w kòman pou kreye yon CV avèk 2 paj. Donk, ou menm si gen yon lòt bagay ki se lèt de travay la, donk ou kapab jis mete li an dènye oubyen, je kwa, an dènye. Donk, se konsa nou t ap montre w kòman pou kreye yon CV sou Microsoft Word, pi Microsoft Word. Mèsi a ou menm ki t ap gade videyo sa ki te pran tan, li te vrèman pran nou tan. Mèsi a ou menm. Donk, si w gen kòmantè, pataje avèk nou nan seksyon kòmantè a, di nou kisa w panse, ki videyo ke ou menm w ap ret tann, renmen nou pou nou ta pote pou ou. Pa bliye, se te Alexandre Max Faubert. Swiv nou sou Facebook, YouTube, Instagram. Follow nou sou Facebook, sou YouTube lan, subscribe ansanm avèk chanèl la pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. N ap di w bye bye, a la prochaine.